Bouch ou. Kèt! Kès ki fò menm? Kès ki ba l fòm? Sa l gen la? Cheri ou pran kè m w al avè l. Kòman m pran kè w m al avè l la? Cheri ou chame m. Non cheri fò ta bon m. Kòman pou bon fè? Ou sot kote w sòti deja, ou wè m ap danse ou vin dèyè m. Kote w sòti menm? Ou panse mizik sa ou te ka danse l pou kò w? Wi m ka danse l pou kò m. Eh! Bay manti cheri. Kòman m bay manti a? M di w m ka danse l pou kò m. Jan m wè w la! M pa fè yon ti pa dous. M pa dous. M pral goute w pou m wè. Kòman w pral goute m pou w wè a? Oh! M pral goute w. Kòman w pral goute m nan? Ok, ann fè yon bagay. M pral goute w. Si w dous, m ap ret avè w. Oh! Ou pa dous, M pa ret avè w. Ou pa bezwen ret avè m paske m pa dous. Non, m pral fò m goute w anvan. Kòman pou goute m nan? Ya, m renmen w anpil. Oh, ou renmen m? Ya. Ou prè? Ou konn sa? Ou prè pou sa? Prè kòman? Paske m panse si yon gason renmen m, dayè m deja bèl tifi, m bezwen moun pou bèl tifi, fò m ka jwenn yon moun ap peye bil mwen, tout bagay pou sa. Bil? Wi. Poukisa se sa w ret avè m? Konnen m renmen w anpil, pa vre? Wi, ou renmen m. Ya, men poukisa se bil ou met avan? Poukisa w pa ka kite renmen an avan tou? Banm di w, yeah, nou ranpli misyon an G, jodi an, bon bagay. Yo, wè sa k pase la? Yo, nou enpòtan pou mwen. Right? Nou enpòtan pou mwen G. Yo, m pa vle anyen mal rive nou tou. Ou konprann mwen? Men n gentan konnen vi n ap mennen an mesye, yo, ou ka sòti ou pa antre. Tan. Prekosyon l ye. Yo, wè sa k pase? M kwè nan nou. Wè misyon nou genyen la? Yo, no kaka cheri. You feel me? No kaka. Konprann? Yo, jan nou banm sa. Yo, G, anpil respè pou ou, my G. Yo, fè m kwè nan ou, dog. Yeah. Kwè nan nou tou wi, mesye. Yo wè nan misyon sa. Yo, e la m pral montre nou kijan l enpòtan pou nou. Yeah. Yo, mesye. Epi tou, mesye. Shit. Sa n ap fè? Premye vanse, bòs la. N ap vire. Bil lan avan renmen an. Poukisa w pa konsantre w sou renmen an? Paske m panse si gen yon lanmou sensè, e pa si, gen yon lanmou sensè, m renmen w sensèman, m panse tout lòt bagay yo ka vini e menm lè pa ta gen opòtinite pou sa, piske lanmou an li sensè, m ka fè san sot nan wòch pou m pran swen moun ke m renmen anpil lan. Poukisa w oblije mete bil avan? Ok. Bon m te jis oblije di sa paske. Paske ou m pa m pa ofanse w non men ou nan nesesite pou sa alò. Bòs la sak genyen? Yo m remake w cool wi bòs la men e lòt misyon sa nap fè avèl? Yo, ebyen e de sa m pral pale avè w la G. Yo, vire, vire man. Yo, ou pa bezwen pè non G pandan w la. Yo, ou pa ka gen anyen, you know. Yo. Gang. Yo, m parèt kay piti an frè. Yo, misye blaze m. Sa l di w bòs la? Yo, misye blaze m G. Yo, gon bout lajan frè. Lajan? K ap konte frè. Yeah, lajan. Lajan misye di la. Yo, sa w konnen k pase G. Yeah, nou pa fucking fè fo fim. Yeah, G. Yo. Manman misye, yo, blaze m, e misye blaze m tou. Yeah. Manman n tou? Yeah, nan bo lajan k ap konte an, manman misye ban m 3000 goud G. Yo, gade byen G. Sa 3000 goud ka fè? 3000 goud my G. 3000 goud pa ka fè anyen. Yeah. Ebyen sa k pase man, yo, misye pale lèd avè m frè. Ebyen wè sa frè, nou pral korije l frè. Yn fwa pou tout. Tan! Tan! Yeah. Amen. Yo, bòs la, n ap met amèn nan priyè misye. Klè G. Non, li pa bon. Met amèn nan priyè l. Bon nou bezwen kòb nou pral met amèn. Met Yeah, non, men nou pa yeah, bezwen yeah, kòb. sa m bezwen, yo. Nou bezwen kòb, brother. Sa k pase, n ap annik pran misye. Ou konprann? Yo, m konn tout orè misye. M konn a kilè misye pral lekòl G. Yo, n ap planifye man. Ou konprann? Pou n annik pran misye pote ban mwen. Vi m san ou cheri. Kòman vi m san ou? Vi m san ou bebe. Kòman sa? Wè vi m san ou cheri. Kote w soti menm ou vin la? Vi m san ou se yon manje san sòs. Chèch! On aleken. Oh oh. Cheri silvouplè cheri. E nonm mwen, e m pral ba w vye kraze a. Non, ou pa gen feeling sa, monchè. Kòman menm mwen pa gen la? Ah, my God. Mennaj ou m ye? Silvouplè, bebe. Sa pou m ba w la? Non, tèren sa fò n jwe sou li. Bon, ok, bon, ok, nou p ap jwe gwo kan. Nou p ap jwe, men, m ap jwe ti kan sèlman, ti kan n ap jwe sou li. Kòman ti kan? Ti kan, bon, w pa vle jwe gwo kan. N ap jwe ti kan. Cheri, ou wè, m annik wè w la. M gen tèt mwen ki nan pati, ale lwen. Kote l ale la? Ou wè vi m san ou? Vi m san ou se tankou yon sòs ki pa gen kalalou. Oh! Vi m san ou se tankou yon kafe yo fè san bout kafe. Antouka, ban m ale tande. Cheri, silvouplè, mwen vle kraze. Mwen ou pa yon bout. Ok. Eh! Fanm nan gon bouda se wap, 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 e zip! Ap tounen nan mouda l. Bòs la, sa w panse menn si nou pran manman misye menn? Yo, gang, pran manman misye li pa bon. Yo, li pa fucking bon. E misye pou nou kenbe G. Non, e manman misye ki gen kòb la bòs la. Yo. Si nou pran manman misye, kiyès k ap ba nou kòb la? Yo, close your fucking mouth. Yo, G, m pa janm gen Kòb la la deja. Depi w tande kòb, frè. Yo, G, nou pap ka pran manman misye. Yo, n ap pran misye pandan misye pral lekòl. Manman sansib pou pitit li anpil. Manman misye renmen misye anpil, G. Ou konprann mwen? Manman misye renmen misye anpil. Yo, depi nou gentan fin pran misye, yo, jan w wè m te di nou an, nou pap bat misye. N ap ba l gwo presyon, wi, pase misye ansyen patnè, G. Ou konprann? Men manman misye, yo, pap janm kite misye fon de jou. Pase lajan tonbe, gen lajan, G. Ou konprann? Manman misye ap voye kòb la rapid. Men kòman nou pral fè sa, bòs la? Kòman nou pral fè pran misye menm? Tandiske n pa menm rekonèt nèg la. Yo, shut up. Yo, byen fasil. Yon bon maten pandan misye pral lekòl, misye toujou sòti lakay li a uitè edmi. What? Misye toujou sot lakay li a uitè edmi. Bèl lè. Yo, w ap annik rete a yon distans frè, 5 mèt baryè a. Yo, sòti misye sòti frè, kaka voye G. Yon fwa. Ou konnen m pa fè kou rate. Ou konnen m pa fè kou rate, bòs la. Ban m bon enfòmasyon an wi. Yo. Bon enfòmasyon, si w konfime l mache ak kòb la, chèf la. Yo, ou pran m pou kaka, G. Ou pran m pou kaka? Bon chèf la, e pa konsa. Ou konnen mwen ti jan prese la. M gon kouzin mwen ki malad. Bon, deja m fèk vini, nou poko menm antre menm. Non, fò m al kot matant mwen e li k ap ban m pou m al peye nan lopital la pou m ka avè l. N ap fin pale pita nan telefòn. Yo, G, ou pran m pou kaka, G? Yo, bòs la cool. Cool. Non, e pa konsa, bòs la. Non, fò poze, bòs la. M ap pale a, fò poze. Yo, misye bèl, e pa fè m konfyans, my G. Misye gen ti tanperaman sa vre. Yeah, G. E pa pa fè konfyans non, bòs la. Fò m konfime lajan. Yo, next time ou fè sa, w ap dead. Ale swiv. You feel me? W ap dead. Bòs la, ann cool, man. Yo. Men mwen chèf ou te di konsa w bezwen mwen bagay m tap fè lakay la wè m kouri vin la. Oh pitit oh, m gon pwoblèm. Kisa w genyen sè m? Ou konnen m renmen Elie anpil pa vre? Wi. M konn sa. Mwen gen 7 an marye ansanm avèk Elie. Ou konnen kounya la Elie kòmsi ap ban m yon pòsyon verite m pat janm konnen. Ki verite sè m? Ou pap sezi? Et ou fè atansyon monte m la wi sè m. Humm pitit, jan bagay la ye la m pap ka ret ansanm a Eli. Kòman sa? Ou serye la? 7 an gen a Eli wi. Sak 7 an an? Men ou pa serye epi nou pa gen pitit ansanm? Bonsoir. Ça va? Eskize mwen paske m pran twòp tan. M te jwenn ak yon ti blokis se sak fè m pa t gentan vini. Blokis? M te sipoze gentan rive la deja, blokis la fè m anreta, sak fè kounya m vini. Ou konnen m ap tann ou la lontan? M konn sa wi. Ebyen ban m di w yon bagay. Pale cho paske m pa vle. Yon ti pwoblèm m gen la wi. M vin kote w pou ta jere sa pou mwen. Ti pwoblèm? Wi, sa. M jis di l konsa men se yon gwo pwoblèm li ye. E sa m ta pral di w la? Sa pa ti pwoblèm? Wi, se yon gwo pwoblèm. Sa w gen? Pale avè m. M gen mari m lan m bezwen gen kontwòl li. Tout sa l ap regle, tout sa l ap fè. Lè l sot travay m bezwen gen kontwòl li. Kontwòl lajan, kontwòl tout bagay nèt. M vin la pou ka ede m. Eksplike m bagay la byen. Kote m di w ou gon ti pwoblèm, mwen di w li pa ti pwoblèm se gwo pwoblèm li ye. Ou di m ou gen mari w lan sesi sela donk. Ban m eksplike w. M pa konprann. Fwaye m p ap byen mache. Tou dènyèman, mari m sot travay, m ap pale a mari m. Manzè pa di m yon ti bagay k ap fè m fache apre sa pou n rekonsilye. Oh oh! Pitit, nèg la gon bagay nan lestomak mwen. Oh li posede. Wait! Posede kisa? Kòb bay? Ki Kounya pou l te posede kòb m t ap kite l? Non, ou gen dwa panse posede de seri de bagay, ou pa konn kòman l fè posede yo, kite l. Non, e pa sa. Li posede kòmsi li son moun ki sèvi. Sa w di m la? Li sèvi pitit jan w tande a. Gade sezisman. Oh! Mwen menm m toujou wè l ap dòmi pou kò l chak mèkredi. M pa janm pran sa pou anyen. Ou konnen m pa leve nan bagay sa yo. Men, w ap, ou pa lwen ba yo di w ap kite l, men poukisa? Li just moun nan fè chwa l. Ou a, ok, li gen dwa e nan bitasyon manman l oubyen papa l, ou konprann? Men ou pa oblije. Serye la bebe? Non, ou pa oblije kite l pou sa. Ti baby ban m di w yon bagay. Si m al ret ansanm avèk li, e si m mouri, e si pitit mwen an mouri? So, Oh, fò w panse a sa tou wi. Non, men, sa vle di ou pa konn ki kontra l gen avèk bagay dyab li an. Ebyen sa m ap di w. Kontra, sa kontra menm. Li pa pale avè w? Men cheri, m pa kwè, m pa kwè tankou w ap. Epi nèg sa yo k ansanm avèk misye an, kiyès yo ye? Kijan m fè konnen? Kijan m fè konnen? Si w di kijan m fè konnen, poukisa w chwazi vin kote m pou m ede w nan pwoblèm ke w genyen ou menm? Se paske w konnen m kapab. M poko esplike w. Ou pa bezwen esplike m. Depi w parèt la m gentan wè w chaje pwoblèm. E sa k fè w ap di m ti pwoblèm tout sa pa ti pwoblèm. Ebyen wi, l te gentan di m gen anpil nèg ansanm avè l. Ou di yon bon bagay la wi. Ou di misye se dilè. Wi e sa l di m wi. Ki jan de dil li fè menm? Ebyen l menm di m li ka fè enpak sou tout gason pitit ki pa ki pa asepte Jezi. Rete! Sa w di m la? Ou kwè pran m pran wi sè m. Ou bon pran wi. M pran. E sak fè map chape poul mwen anba nèg sa tande pitit. Ou serye menm? M pa ko serye kite avèl. La okipe pitit li a. Non, nou gen pitit. Dat moun ap kite cheri marye epi lè fini yo kite. Non, ou gen pitit ansanm avèk moun nan. Se rele moun nan pale ansanm avèl pou konn sa wap fè. Sa m pral di l bebe? Bon l gentan nan afèl pitit, sa m pral di l? Men ou pa oblije di konsa wap kite l, kòman wap kite l la? Beyou, sa w wè m deside fè a m fè l ok. M deside kite avèk Eli, sa wap di m yo pa mache nan san m la. Yo pase la, yo sot la. Di l konsèy wap ban mwen yo sa pa mache nan san m. Ok, m deside map kite Eli, m pa kapab, m pa ka nan relasyon konsa ok, pou moun nan ap sèvi m nan kay la kounya la. E vre pou wap dòmi atè, mwen menm m anlè, e si m anvi jou sa? Sa map fè? Hein? Ouff! Bon, ou vin kote m pou m ede w, pa gen pwoblèm, m ap ede w. Men, sèl bagay, fò w ranje koze w tou wi, paske m wè w chaje nèg deyò. M chaje nèg deyò, men sa pa vle di m pa fidèl ansanm avèk mari m. Ok. Humm. Ou di konsa, ou bezwen gen kontwòl mari w, se sa? Wi. Pa gen pwoblèm. E, ban m wè. Anfèt, e, misye konnen ou vin kote m, li pa konnen. Li pa konnen, li pa konnen, li pa di m sa. Ou se yon moun ki gen sekrè anpil? Wi. M ap fè yon bagay pou ou wi. Men, e. Humm map fon bagay pou tout deal misye fè kòb la ap vin nan men e map fè misye depale ba ou misye ap dous ansanm avèk ou misye ap trè dous ansanm avèk ou lèl fè kòb la lap ba oul sil gen lòt fanm tou lap diw sa bon si w son fanm ki gen kran m fè w jere baz la nèt. Map jere sa. Mete w alatèt. Ou di m w ap jere sa, men w gen dwa pa gen yon kapasite ase. M gen kran pou sa, m ap fè l. Kilè l ap akonpli la bòs sa? Yo, 8 è 30, misye sipoze lakay mwen frè. Misye sipoze nan baz, ou konprann G.